matant bay al achte machandiz nan bourèt, ou trè frekan. Mwen non pawòl cheri. Sa l ye la manmi? Papa w wi, li di m konsa oh, se ou pou m te voye nan mache a paske lè lekòl Mama rive. Papa m vle mete m sou menm pye degalite avèk Mama. Kòman pwofesè ap mande w si w pa t vin lekòl lan? Ou peye lekòl pou li? M pa konprann ou mesye. Mama pa gen manman akoz de ou. Ou konn sa trè byen, pa vre? Ou pa bezwen kite se mwen k ap raple w sa. M kwè ki rete menm kote ansanm avèk Mama. Sa n ap fè, m kwè m gen nimewo w lan. M ap pran adrès la nan men l epi n ap pran randevou. Kote ou sonje m te pran. Bon, dizon n ap pran randevou nan 95. Ok, bò lakay ou a, tou bò lakay ou a? Ya, bò lakay la. Ok. Epi pou n ka rive, pou n ka rive lòt bò a. Ok, ok, wi, wi. Bon, finalman, m panse sa enteresan kanmenm. Wi, pa gen pwoblèm. M panse ke ou kapab jere sa, men w a rele m epi pou m konnen. De tout fason, pran adrès la byen, se ou menm ki pral mennen m lakay li la. Pa fatige. Ok, zanmi m. Pa gen pwoblèm, mesye André. Se te yon plezi. Mwen menm tou, Alphonse. Dakò, ok. Ok, ou menm. Kèt, mesye. Bagay sa kòmanse bay pwoblèm wi. Twòp pwoblèm. Sa a se yon tray. Papa di m li pa vle Mama, se swa Mika oubyen Sandra pou m ba li. Kèt. Bonswa papa. Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi pa. Papa m pa t wè w. Ah, m te fè yon vire won. M al fè yon wout granmoun nan. Ah bon? Sa k rele wout granmoun nan papa? Bon, ofiramezi w ap grandi, w ap konprann. Pa grav kounya. Ok. Wi, se vre manmi m te di m al fè yon wout granmoun vrèman, men m bezwen konn siyifikasyon l. Pa enkyete w cheri. Ok. Konnen w enpe piti kounya, tanto w ap grandi, bagay yo ap chanje, w ap konprann plis. Ok? Ok. E kot mama? Mama la, l al achte yon bagay pou manmi m pote nan boutik la anvan l fèmen. Ah, ok. Ok. M konprann. Dakò. Monchè Alphonse, men kay la. Kay la te pre nou konsa menm? M ap tann ou la menm. M p ap antre non. Kiyès? Alphonse! Alphonse? Ki Alphonse sa? Bonswa, mesye. Bonswa. Mama pa la, silvouplè? Non. Ou se kiyès? Mama e ti sè m. M vin wè l. M aprann e la li e mizè l ap pase. Papa? Cheri. Bonswa, kiyès mesye sa? Demwazèl, fè yon ti rantre, silvouplè. Ok, m ap vini. Kòman sa, mesye? Kite m regle sa pa bò. M ap vini, ok? Ok. Bye, tante cheri. M anfòm wi. Sa va? Sa va. Ou sonje m t ap pale w de frè w la, w te di m ou pa t konn misye? Frè m? M pa konnen l non. Ah, enben se sipriz la m pote pou ou. Men ak yon kondisyon, salye l fè tankou w pa konn si se frè w. Wi, ok. Paske m pa vle moun lakay ou sou men. Ok. W ap wè misye a la. Ok mama? Dakò. Dakò cheri. Non. Mama gen gran frè. Bonswa cheri. Anfòm? Anfòm. Non, mesye. Kòman w ye mama? Mama? M pa pi mal. Rantre. Mama, rantre. Kòman mama rantre a? M vin wè w di mama rantre. M di w rantre. Kèt! Talè, e restavèk nou li ap fè la? Gade eta tifi an. Dat manman mama mouri, se sou responsablite m li ye. Depi lè l tou piti m ap pran swen l. Se kounye a w sonje w se gran frè l? Sa pa gade w. Kisa w vin regle devan pòt mwen la? M pa konprann eta m wè ti sè m nan, konpare m a ti fou lan ki sot parèt la byen bèl. Kòman sa? Restavèk nou n ap fè la? Ou pa voye l lekòl, ou pa fè anyen pou li. Kisa w vin regle devan pòt mwen an la? Hein? Deplase mesye! Kòman deplase a? Deplase! Kòman? Ou konn ak kiyès w ap pale la? Vin m pale w menn. Wè, bon m di w, wè mama. Alphonse, Alphonse monchè. Kòman? Sa n vin regle lakay mwen an la, hein mesye? Non, fòk m bay misye yon leson. Moun sa yo konsa yo ye. Wè mama, mama e ti sè m li ye, oke? Le jou m tande se nan eta sa n fè l la, m garanti w monchè, m ap fin avè w, tande menn. Oke menn. Alphonse, ann ale monchè. Pa pale pou tout bagay sa yo. Se nève m wi menn. Alphonse monchè, w ap nève, nève sa Alphonse. Alo? M anfòm wi kòkòt, e ou menm? Ah, ou wè m poko vini? Tèt mwen wi k ap fè m mal. Epitou m gon ti pwoblèm. Ya, m ap vini kounya. Lè m vini n a pale cheri. Ok kòkòt, di lòt medam yo m ap rive sou yo talè. Dakò, bye. Ok. Medam sa yo pa ka viv san mwen menm yon segonn Jezi. M fè vit al kote yo a. Papi, m ap vini wi, m pral kote zanmi m yo lòt bò a. Ah, ok. Fè pridans nan lari a. Anben ok, pa. Ok, dakò. Mama? Mama? Papi. Kouman papi? Mama, ou wè sa frè w la sot vin fè devan pòt mwen an la? Papi, sa m konnen, m pa konn mesye a non. E wè m wè mesye a, m pa konnen non. Ou wè ki tout detay li vin fè devan pòt mwen an la? Devan pòt lakay pa m nan. Ou wè sa? Li vini, li vin rale zam sou mwen. Hein? Antouka, m ap jere sa. L ap jwenn avè m. Ok? Kòman sa w ap jere sa? L ap jwenn avè m. Ou mèt ale, l ap jwenn avè m. Mwen menm m ap jere sa. M pwomèt li sa. Ou mèt ale. Deplase! L ap jwenn avè m. Frekan sa, respektan. Vin lakay mwen, vin rale zam sou mwen. L ap peye sa chè. Bonswa Rodrigue, kòman ou ye la? Bonswa Mika, m anfòm wi, e ou menm? Ah, m anfòm wi. M kontan ou rantre paske m te kòmanse enkyè pou ou wi. Oh oh, kòman sa? Bon m gon pi move nouvèl pou ou la. Kòman pi move nouvèl la? Bon men ou pa janm gon bon nouvèl pou bay moun. Kisa k gen ankò la menm? Tande non, Mama gon frè l ki vin la jodi a. Pa de dega non. Mama gen frè? Wi, yon frè. Pitit manman l. Oh. Yon gran frè mama. Nèg sa vin la rale zam sou mwen. Ou te ka jwenn mwen mouri la. Kòman zam nan? Oh oh. Si se pa t mesye a, pwofesè ou sonje lè mama te soti a. Wi. Ki te ret ap pale avè l lò t al chèche l la. Si mesye sa pa t la m t ap mouri. Se li la, lè frè l la ki rele Alphonse rale zam sou mwen, e li k kouri vin separe nou. Ou wè sa m ap di w lan Rodrigue? Ou wè bagay mama sa kòmanse twòp pou nou? E l chaje danje ladan l. Se sa k fè m di w fò nou fè yon fen avèk tifi sa. Kòm dyab di l pa bezwen l, ou mèt lage dosye sa nan men m. Pita m ap jere li, aprè m ap pre w grenn pa grenn. Oh, non, non, Mika, nou pap ka fè l konsa, non. Kòman nou nou an Rodrigue? Ou pa wè mama vle lage nou nan kou an? Non, tande, fanmi l yo deja konnen si n al jere dosye a konsa, y ap konn se nou k fè sa kounya. On lòt jan pou n chèche pou n fè sa. Bon mezanmi gad yon pwoblèm. Men fò n jere sa wi. Ou pa wè si mama pa vanje, frè l la ap vanje. Wi, wi se sa. Se pa nou k pou met men nan pat lan avan, ou pral kite moun sa yo pran nou avan. Ah, jan frè l la, m N ap viktim nan kay sa youn apre lòt wi. Si mama pa vanje frè l la ap vanje wi. Bagay sa kòmanse twòp pou nou, se sa m di w. Bon, kòl ti tenten sa fè m bliye mande kot Sandra wi, kote li? Oh, li sòti avèk zanmi l yo wi. Li te di m l ap vini. L ap vini talè. Lè sa pa lè pou Sandra nan lari toujou. Ban m rele l pou m di l. Te panse lè sa pa lè pou l nan lari toujou. Eseye rele l wè si w jwenn li. M pa gen minit non. Mama! M voye l rache. Ou pa gen kòb nan pòch ou? Mama! Ou pa tande m t ap rele w? Ou te kouche? Men non. Ou fin fè travay ou te kouche a? Al mete pou 250 goud minit sou telefòn mwen an mwen. Wi, fè rapid! Grimas! Fè rapid wi tifi! Mezanmi, bon, Rodrigue, bagay mama sa twòp pou nou wi. Bon, kòman ou wè n te ka jere sa? Tout fason m di m ap pase, ou di l pa bon, nou pa ka fè l konsa, fanmi l ap konnen. Kisa w wè n ka fè avè l la menm? Men fò n reflechi. N ap reflechi sou sa pou n ka jwenn yon bagay pou n fè. Ann fin rele Sandra, tann minit lan vini n fin rele Sandra epi apre sa. Bagay sa kòmanse depase m mwen menm. N al dòmi aswè a n ap jwenn yon bagay. N ap sot a yon solisyon kanmenm. Bon kòman pou fè papa a di w yo pa vle l la menm, sa k pase? Papa di yo pa vle mama, se swa ou menm oubyen Sandra. Pa pale pou Sandra menm. Non cheri, non, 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 non cheri, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Li pa janm voye minit la non, èske w wè de istwa? E mama pou n ta pase? Pou ogmante ti sa n genyen sou bagay manman nou. La m voye l devan bò boutik la wi. Gen dwa pa gen sinyal deyò, y ap jere sa la. Oh! Granma! Kòman nou ye la? Mwen byen gras a Dye, ou menm? E kote m te prale la menm? Oh, jan m prese la? Paske m nan lari a la, m ap fè prese la, m gentan vin jwenn ou la pou m ka pale avè w. Non, m p ap kapab, m prese anpil, anpil. Non, ban m 2 minit sèlman, apwopo de mama, se enpòtan. Enben ok, ann antre. Dakò. Granma, bagay sa toumante m, e sa k fè m vle m pale avè w. Sa fè m kouri vin la, paske m nan yon bagay la deyò a la avèk yon ansanm de moun, m vle m vin kote w la anvan w sòti, paske m konnen w te pral sòti, pou m pale avè w konsènan mama. Paske, e, daprè enfòmasyon m genyen, mwen gen yon pwofesè ke m byen avè l, dènyèman m t ap pale avè l, li t ap pale m de mama. Sa vle di mama, bagay la pa bon pou li grann. Fòk nou fè yon bagay pou mama. Paske, e san nou li ye, paske ti sè m li ye, mwen menm, sa domine m anpil. Pou m wè sè pa m ap viv nan sitiyasyon konsa, menm ke m pa wè, daprè sa m tande a, sa vrèman toumante m. E sa fè m di fò m rive kote w la kanmenm anvan w sòti pou m ka gentan di w sa, pou n wè sa pou n fè pandan jounen an. Sa w di m la pitit mwen? Jan w tande la grann. Lè w te rive kijan yo te resevwa w? Yo te byen resevwa w? Bon, m pa t, bon, m kapab di yo pa t byen resevwa m ditou. Fason akèy la m pa t renmen l. Ou rive lòt bò a e konsa yo resevwa w? Manman w Bèlin, lè l te mouri, avan pou yo te bay mò sa, misye pa t vle bay li pou yo te met nan mòg non pitit. Se anpil presyon nou te resi al pran l pou nou te met nan mòg. E pa de bagay, vye rad, vèvè, vye boutèy, yo mare nan yon pakèt bagay. Tout bagay sa yo grann? Pitit mwen nou pran kou. Bon grann, gen de bagay ou ta pale avè m grann. Kounya la, w ap di m sa bagay sa yo, m pa t konn bagay sa yo. E mama, se lan menm li pran nivo. Wi, m te konn sa, tou piti. E poutan misye vin pran l, l al fè l pase mizè. Se paske m pa konn kay la. Pa gen moun ki ka enpeche m al wè mama. Ou konn sa k pase? Pita pou mennen m al wè mama. Wi, paske fòk ke n fè yon bagay, paske san nou li ye, paske jan m tande a, bagay la vrèman konplike pou mama, fòk ke n fè yon bagay pou li, fòk ke n fè yon bagay pou li. Ebyen nou pa gen pwoblèm. Ebyen sa w ap fè grann, kisa w deside menm? N ap fè tout bagay nèt, n ap fè tout bagay. N ap aranje sa pou fè fason pou n al jwenn li? Wi cheri, n ap fè sa. Pou n al pran l? Wi, wi. Vrèman enpòtan, paske sa enpòtan, paske san nou e ti sè nou deja e pitit pitit ou. Fòk ke n fè yon bagay pou li, paske konsa grann. Ou konnen m prese, m p ap ka rete, n ap degaje nou, n ap fè tout bagay. Kòman w fè bèl konsa cheri? Oh, ou konnen, oh, pitit ou, oh, pitit gason m, ou konnen grann ou toujou bèl. E granma wi, hey, granma k sou la. E konsa pitit fi w te ye tou? Wi, m konn sa, wi, m konn sa, ou fè kè m kase. Paske m te renmen pitit mwen anpil. Ou pa bezwen di m grann, bagay sa se yon tristès. Wè, kè m kase, ou fè m pa byen. Ebyen, ann kite sa, nou prale. Antouka, sa n ap fè? Nou prale, cheri. Nou prale. Nou pral kot mama. Ou pral kot mama? Ou tou prè la? W ap kite kote w prale a? Bon, ann fè sa, ann fè l. Ok, nou pa gen pwoblèm. Grann, bèl bagay, grann. Mwen renmen sa anpil, cheri. Dakò, pitit gason. N ap fè yon jan, n ap pran pitit fi nou. Sa se pa mama? Oh. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen la, e kòman sal konsa? Gade pye w ap grate, ou pa benyen? M pa kite m benyen non. Oh, kòman sa? Ki sot nan tèt ou la? Non, m ap fache pa retire l non. Sot sou ou la, kote w jwenn modèl rad sa? Gade eta pye tifi a, l ap grate. Ou pa benyen? Non, m pa benyen non. Kot manman w, kot papa w? Pitit, istwa yo tèlman tris pou m ta esplike w. Si m esplike w, w p ap konprann. Sa k pase menm? M tèlman nan sitiyasyon, m tèlman ap mal viv. Papa m pa renmen m. Matant mwen pa vle m rele l matant, li di se madam pou m rele l. Menm Sandra gran sè m, li pa janm vle konnen si se sè m li ye. Tout soufrans sa w ap andire la? Yo pran m kòm estavèk, Sandra pi gran pase m, e li pou fè tout bagay, e sa di, tout bagay li te ka fè, men mwen e ba l fè tout bagay. Ou wè menm lekòl la m pa ka ale. Tèt chaje. E pa voye m lekòl ankò non. Lekòl fini pou mwen wi. Sa w di m la? Pitit o, kilès la moun sa yo toujou ap pale de seri de bagay m pa ka konprann. Tankou yon jan y ap pale. A m pa ka konprann bagay sa. Tankou yo di konsa, o, si m konn kòman, si, tankou e yo k ap jwi lanmò manman m, bagay sa yo. Yon pakèt bagay m pa ka konprann, m pa ka konprann sa sa vle di. Pitit, kè m fè m mal pou ou pou eta sa mwen. Ebyen pitit, moun yo pa t ap janm ka sèvi avè w menm jan ak gran sè w la. Ou pa gen manman. Men, si papa w te renmen w vrèman, sa pa t ap anpeche l voye w lekòl. Ah mizè madanm mizè ou konnen ankò twouve m al achte mwen ale fè madanm nan vin detripe m la tande chak jou mwen ba baton kalòt jete m kalòt ranmase m yo jivoke m menm e vye rad yo achte mwen Sandra gran sè m tèlman bèl li tèlman fre menm benyen pa vle m kite m benyen non Tout jounen se, mama vin fè sa, mama vin fè sa, bouke m ap bouke, yon mizè m ap pase. Sa papa w di nan ka sa? Bon, papa m pi rèd. Bon, papa m di p ap lekòl ankò mwen non. Lekòl fini mwen wi. M p ap janm al lekòl ankò non. Ou dakò ret nan soufrans sa? Bon, sa m pral fè? M pa konn sa m pral fè, m pa gen lechwa, m pa konn sa m pral fè non. Bon, m pa konn fanmi manman m yo, m pa konn fanmi bò manman m yo. Paran m pa vle montre m fanmi bò manman m yo. Kisa m pral fè? Kè m fè m mal pou ou. Mwen m pa ka wè w nan eta sa menm, m pa ka wè w. Bon, m ale, madanm nan voye m achte kat la, avan l vin detripe m la, fò m ale wi. Woy, fò m ale, paske m pale gentan bat mwen. Poko ale. Non, m prale, m prale. E mwen k ap pran baton, w ap ede m pran baton an? Li p ap bat ou, poko ale. M ale, m ale. M ale wi. Kè m fè m mal pou ou paske eta sa m wè la. Di timoun yo konsa m p ap ka vin lekòl ankò paske madanm nan p ap mete m lekòl ankò. Tèt chaje. Papa m di l retire m lekòl. Kè m fè m mal pou ou, eta sa m wè la m pa ka wè. Anben ok, yon lòt fwa. Dakò, babay. Ok. Tèt chaje. Konsa pou moun ap fè moun pase mizè? Rete. Kote w te ye k fè depi 35 sa w potko janm voye kat la sou telefòn mwen ou menm? M voye l pou ou wi madanm. Wè, wè ou menm ti fanm sa. Si w te gentan voye kat la m t ap gentan jwenn Sandra wi. Ti grimas. Demaske w la tande. Ann ale non. Ann ale tande, ann al gad kote nou wè tifi sa li. Ap pede rele sa. Mezanmi, mezanmi sa m tande la mezanmi, ki pawòl sa yo m pa ka konprann yo menm non menm. Sa m tande la, madam nan di m Odyab pa bezwen m, m pa ka konprann bagay sa yo. Epi jan m tande a, selon papa m, so m pa pral lekòl ankò, jennonm ki te vin la se frè m. Ki bagay sa yo? Si dyab te bezwen m li tap gentan pran m deja. Jezi, fòm kite kay sa, m pè kay sa, m pè, m pè. Kòman yap jere m aswè a? Kòman yap jere m aswè a la Jezi? Kòman yap jere m aswè a la mezanmi? Ti yo la. Gade pou mwen. Bon. Frape pi fò, paske m sanble pa tande fò. Wi. Oh, grann men mama ye. Oh, mama. Ok, kote w la, mama? Kòman estaf? Mama, ou m vin chèche, ann ale, ann ale. Pa gen moun la? Pa gen moun anndan? Ebyen, ann ale, ann ale. Prepare kò w, ann ale. Ann ale, ann ale. Grann, nou gentan fè kou an, wi. Hey, nou pase, pitit mwen. Mezanmi, mizè m konnen m pase ak pitit sa, nou pase. Ann ale, mama, ann ale, ann ale. Kite tan, kite tan. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Fè vit, fè vit, fè vit, ann ale.